Sa w konn kòman papa pa enterese l, anyen pa enterese l. Ou konprann? Se yon sèl bagay ki enterese l la nan moman an, li menm, se lajan, se pran lajan boule. E ou konn madan John, se yon fanm ki te gen bagay nan men l. Fanm sa a mouri, m p ap ba w manti, asirans li sèlman nan 500 000 dola. Baby, bagay sa, pandansetan w ap di John this, John that la, bagay sa, m on ti jan pa renmen l tou non. Pa ka gon pitit fi lakay mwen maten midi swa kay tifi a. Cheri m pa nan rans avè w. Non, non, se serye, se serye. Maten midi swa kay John, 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 e John gon pitit fi nan kay la. Mwen menm, m ap veye ti pati pa m nan tou mwen menm. Cheri, ban m di w yon pawòl bèl. Pitit fi John nan, timoun 2000, kisa yon moun ka wè nan men, nan yo? Wè, pèsonèlman, m p ap ba w manti. M toujou ap poze tèt mwen kesyon, èske w ban m chans pou m gen retwovizè nan lavi m? Paske m pa janm ka gad dèyè non. You so stupid pafwa avèk pawòl ou. Non, cheri, seryezman, m di w, bagay serye, paske ou konn sa pou m ri w lè. A chak fwa ke kòmsi mwen menm pèsonèlman m retwouve m nan yon sitiyasyon konsa, kòmsi pou m wè bò kote w ye, sa fè m plezi. Men imajine w tou, lè m kot John nan, m ap gade pou lajan John genyen, pou lajan madan John genyen, imajine w pou jodi a la, m rive, tifi an ap pale avè m, but ou konnen mwen m gon tanperaman, m gon jan m ye nan vi a. Epi lè m ap pale avè l, li di m ke bagay, papa m panse l se yon ti bebe, papa m genlè panse m pral vin chita la pou m bagay tout lajounen l ap kriye, bagay sa yo, bagay, e si papa m kwè nan ou konsa, papa m plede di premye pitit gason l ye, poukisa ou pa pran papi, ou sòti a papi, fè papi viv pou papi ka bagay, paske mwen menm m p ap ka vin fè babysit papi. Oh my goodness. Cheri, timoun isit. Pou rive nan yon moman, pou yo ta pran swen w, pou yo teke w, yo pran w y al lage w nan nursing home, epi yo menm y ap banbile. Yo bliye si w egziste. Ou konn sèl kisa cheri te ka fè pèsonèlman, on nèg kòmsi lè madanm ou mouri nan tèl kondisyon konsa dan limedya, ou wake up mind ou? Se bann pou ta gen, John fè sik, li fè sèl, li fè brak, li fè, John di w se yon ansiklopedi maladi John fè. Ou wè lè m al lòt bò a, m se sèl moun depi m al lòt bò a, li toujou ap di m, se sèl maladi m pa fè, m di ki maladi. Depi m wè w Polo, m santi m geri. But imajine w ke. Li fè brak. Misye fè tout maladi yo. Epi mwen lòt bò a, mwen menm ou konnen m p ap ba w manti, m se yon bon grenn bwasè m ye, dayè m di w sa. Jou m ap rive an, pa gen moun ki konnen l. But m. Otrefwa m te bay Daphné John, m p ap ba w manti. Paske tifi a plede pwopoze m, poukisa m pa chache yon moun ki pou pran swen papa l annatandan, ki pou, kòmsi may papa yon ti jan fucked up nan moman, fòk li gen yon moun ki de tanzawòt k ap ba l plezi. Otrefwa m te fè sa, ou konnen klèman m te fè sa ansanm avèk Daphné. Daphné t ap byen pase, men Daphné gen bagay li te manke konprann. Nan moman m p ap ba w manti, mwen menm ou konnen pa gen anyen k vin sou wout mwen m p ap brase. Pandan manzè ap pale avè m, bagay sa yo, manzè ap pale, l ap pale, l ap pale. Si m di w kiyès ki vin nan tèt mwen, m konnen ka brase l, dayè ou wè jan l kanpe la, l toujou ap di w, bagay yo ofri w machin, ou pa pran, yo ofri w dis, dèfwa bagay sa yo fè m mal. Men pou m brase l, m p ap ba w manti. Moun ki pase nan tèt mwen cheri, se Eva. Dè limedya, m ap panse la pou m wè èske m pa ta ka mete Eva sou kou. Paske mwen m p ap ba w manti, Eva se kouzin nou, dayè gad bil yo la, li depi kay, lè bagay yo tonbe pa A plis B. Nou gen dwa pa ka jwenn gwo men n ap souse yon mant. Kounye a, tout sa k nan tèt mwen la, m pral pran Eva, m pral fè Eva egzakteman jwe wòl kòmsi moute sou Facebook la, lage ti foto pandan m al lòt bò a, m pral di misye, lè w chita la w p ap fè anyen, fò w gad rezo sosyo wi. Kounye a misye pral di, yow bro! Men kote a m ap pran l, m ap rele l, m ap di papi, yeah, m pral montre l foto. M pa pral sou pa Eva rapid non. M pral montre l jan moun lèd avan. Cheri, listen, m konnen w te fè 10 an lekòl, se raketoloji w te aprann. Cheri, ou pa gen anyen pou w ap di m. M gentan wè tout sa m pral fè, m pral ekri fim nan. Dayè, wè sa se yon fim m pral monte pou misye la. Ah, sa p ap gen anpil epizòd wi. Gade, m pral mete l nan pozisyon, pandan n ap gad fim nan, m ap di mesye gen moun ki lèd serye wi, ou pa ta di moun sa bon, w ap pran Satan wi. Epi menm kote a m pral tonbe sou Eva. M pral di tonnè! W ap fin fè l avèg epi w fè l wè ankò. Paske m konn se yon nèg m p ap ba w manti cheri. Se yon nèg ki tèlman renmen bèl fanm, malgre l pa t ka kanpe depi w nan lari ansanm epi w ap di woy Jezi l raple l lè l te jèn gason. Epi menm kote an la m gen kòm posiblite pou m fè Eva jwe sèn nan. Paske misye pa gen bann epi yon nèg pa, se yon nèg kòman l ye? Se yon moun ki renmen lè moun pase nan men nan tèt li, w ap di l papi, li renmen sa anpil. M pral moute Eva la. Ay m konn Eva, Eva se yon bon grenn l ap ban m sa sou de chèz. Epi tou pou Eva leve misye, paske m p ap ba w manti gon kòb asirans.